Chers amis, chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Alò, maten an, se yon plezi, se yon kontantman chak lè nou jwenn posiblite pou nou antre lakay ou, pou nou salye w, nou salye w dans le nom puissant de Jésus e nou remèsye le Seigneur pou gras li akòde nou depi yè swa nou te kouche nan kabann de lanmò, nou reveye, nou te wè kòman nwit lan kòmanse, nou wè kòman li fini. Byen, nou menm nou jwenn posiblite maten an, nou leve, nou di Bondye mèsi, nou kapab di Ebenezè, Ebenezè, jiskisi le Seigneur nous a secourus. Alò, e nou antre nan kay ou, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa lye ke ou ye, kèlkeswa andwa ke ou twouve w, nou salye w. E nòmalman non nou se frè Emmanuel Louis, e nou se moun k ap milite dans le champ de Dieu depuis quelques années de cela. Men nou santi enpòtan pou nou kapab pataje sa ke nou konnen ansanm avè w. E sa souvan rive gen bagay ou ka pa t gentan jwenn chans pou te aprann li, men nou menm Dye fè gras, Dye ouvri zye nou epi. Alò nou pwofite pou nou salye chak fanatik ki abitye sipòte nou. E maten an nou prezante e moman sa kòm yon emisyon e n ap toujou prezante de videyo kote ke ki kapab kontinye ede w a avanse a aprann. Sa vle di ou menm ki te kòmanse sipòte nou, te kòmanse ban nou patisipasyon tout fason. N ap kontinye mande w kontinye ede nou, kontinye ede nou pataje emisyon sa afen ke plis moun kapab gen zye louvri konsènan sibdivizyon de la Bible en soi. Alò, nou konnen deja, li pa yon bagay ki fasil lòske moun pral pataje konesans li avèk nou. Li kapab jwenn anpil difikilte, men nou kwè ke avèk sekou le Senyè ke nou gen n ap avanse pou la glwa de Dye. Amèn! Ok, nòmalman nou wè la Bib se yon liv ki enspire de Dye pa 40 otè, oudimwens pa 40 moun. Moun sa yo se tou de moun ki te jwenn gras aux yeux de Dieu, yo te jwenn posiblite pou yo te ekri Bib sa. La Bib kontyen an total 66 liv. Byenke gen lòt liv ki mansyone nan kèlke lòt Bib ki sanse pa Bib krisyanism yo, men m kwè ke si n ta jwenn kesyon sou sa, n ap jwenn chans pou nou reponn ou e pou n ba w non liv ki mansyone yo. Alò, liv sa yo, se son de liv apokrif, liv sa yo ye. Alò, Labib gen 66 liv, jan nou te di deja a. Ebyen, 66 liv sa a, ebyen, li divize an de pati. Se kòmsi m ta di Labib divize an de pati, oudimwens 66 liv sa a divize an de pati. Premyèman, nou wè se Ansyen Testaman, Nouvo Testaman. E si m pa vle di Ansyen Testaman, mwen kapab di Ansyèn Alyans, oudimwens Ansyen Kontra. Si m pa vle di Nouvo Testaman, mwen kapab di Nouvo Alyans, oudimwens Nouvèl Alyans, oudimwens Nouvo Kontra. Ebyen, nou wè Ansyen Testaman an, li gen yon sibdivizyon anndan li. Ansyen Testaman an, li divize an kat grann pati. Men nan kat pati sa yo, nou vle pataje yo, nou vle ede w a aprann yo. Nou wè premye pati a se liv Pantatek. Pantatek oubyen liv de la lwa. Dezyèm pati a, nou wè se les livres historiques. Twazyèm pati a, nou wè se liv powetik. Katriyèm pati a, se liv pwofetik. Nan liv pwofetik ou wè liv dè pwofèt, nan liv powetik ou wè liv dè powèm, nan liv istorik ou wè liv dè zistwa, jan m te gentan di Pantatek ou jwenn liv de lalwa. Men liv Pantatek la, li gen yon sibdivizyon ladan l ki se 5 liv. Ou jwenn Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Ebyen, se pati sa ki fè pati premye sibdivizyon Ansyen Testaman ki se Pantatek. Ebyen, dezyèm pati a ki se istorik, ebyen, ou jwenn 12 liv. istorik ki mansyone nan dezyèm pati an. E m kwè ke avèk lèd de Dye w ap aprann a la glwa de Dye. Epi nou wè liv istorik sa a gen 12 liv anndan l, nou wè se Jozye, Jij, Rit, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, Esdras, Neyemi, Estè. Se konsa dezyèm pati a li ye. Twazyèm pati a ki se liv powetik, ebyen ce sont des livres de poèmes kote ou jwenn de pawòl ki trè fò, ki trè chokan. Alò, ou sipoze aprann yo. Ebyen nou jwenn se Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Kantik dè kantik. Tout pati sa yo nou di la yo, yo fè pati Ansyen Testaman. E nou wè lè 17 liv pwofetik, ebyen, n ap kite w pou w kapab fè efò ou menm pou kont ou, pou w al eseye aprann yo, e nan kòmantè yo, e pou w kapab e kite repons lan pou nou. Ale nou di yo, m vle w aprann dabò. M vle w aprann, epi tou pa al gad nan tchala. Lè m di tchala, bat pou aprann. Amèn. E m kwè ke Bondye p ap manke pa beni w. Ebyen, nou wè liv pwofetik la, li gen 17 liv ladan l, jan m te di m kite l pou w kapab aprann li. Ebyen, nou wè Nouvo Testaman ou di mwens Nouvèl Alyans, li divize an 4 pati an swa. Byen, premye pati a nou jwenn Lèzevanjil. Lèzevanjil ki se Matye, Mak, Lik, Jan. Se 4 evanjil ki fè premye pati sibdivizyon Nouvo Testaman an. Answit, nou jwenn Ak dèzapot. Ak dèzapot, se li menm ki fè dezyèm pati, ebyen, nan sibdivizyon Nouvo Testaman an. Epi nou jwenn Lèzepitr. Lèzepitr, se li menm ki fè, ebyen, twazyèm pati nan sibdivizyon Nouvo Testaman an. Katriyèm pati, ebyen, nou jwenn Apokalips, oudimwens Revelasyon, ki fè, ebyen, katriyèm pati a. Jan n te di deja a, ansyen an te gen 39 liv, nouvo a gen, ebyen, an total, 27 liv. E m te gentan di w kòman e premye Ansyen Testaman an, kòman l te sibdivize. Ou te jwenn 5 liv e Pantatek, ou jwenn 12 liv istorik, ou jwenn 5 liv powetik, ou jwenn 12 liv, e 17 liv, sètadi, wi, ou jwenn 12 liv e istorik, ebyen, ki te yon total de 60, non, yon total de 39 liv. Amèn! Alò, nou kwè ke w ap aprann. Ebyen, nou wè, Lèzevanjil ki se 4 liv, nou wè Actes des Apôtres ki se yon sèl liv, est égal à 5, ebyen nou jwenn les épîtres, nou jwenn 21 épîtres. E tout fwa mwen pa vle di épître, mwen kapab di lettre. Bondye beni w. Chak lè mwen pa di épître, ebyen mwen jwenn posiblite pou m di lettre. Sa vle di ce sont des épîtres ki trè kou, ki pa gen twòp twòp pil chapit. Èske w konprann? Ebyen se konsa. Men Apokalips ki se dènye liv nan Nouvo Testaman an, ebyen se li menm ki fè katriyèm pati de sibdivizyon e Nouvo Testaman an ki est égal yon total de ebyen 27 liv. Ou wè 4 evanjil, ou wè Actes des Apôtres, ou wè 21 épîtres, plis Apokalips est égal ebyen 60, est égal 27 liv. E ebyen, nou wè nan premye pati sibdivizyon Ansyen Testaman an, Jenèz gen yon sibdivizyon, Egzòd gen yon sibdivizyon, sa vle di chak liv yo, ebyen, gen yon sibdivizyon diferan. Alò, nou tyen aske ou toujou rete branche ansanm avèk nou, e n ap toujou pote kichòy pou ou nan pwochen videyo ki gen pou nou poste sou chanèl la. Alò, E ou konn sa deja, ou abitye de nou, sè ke n ap tann pou pataje. Chanèl la se jere pou rann kont. Si mwen gen konesans lan, il faut ke m jere l pou m pataje konesans lan avè w. Si m kite konesans lan, m pa pataje l avè w, m gen yon kont a rann. Mwen pa ka gen yon talan, mwen pa ka gen yon konesans de la parole de Dieu pou m pa pataje l avè w. Labib esplike yon twa sèvitè Jezi Kris t ap bay talan, ou di mwens yon mèt t ap bay talan. Se yon parabòl. Ebyen, gen yonn li bay, chak sa l bay, li miltipliye talan ke li bay, pote ba li a. Men gen yonn ki pran pa l la, li foure yon twou, li mete l. Moun sa pa t byen jere, ebyen li te rann kont paske Kris te di l, ebyen mechan ke w ye, deyò ke m pa t konnen. Alò, n ap ankouraje w, e kenbe la, toujou swiv emisyon sa a, pou ke w kapab aprann plis pawòl. M swete ke Bondye beni w, ke Bondye avè w. E jan m te di deja, nou gen lòt bagay n ap pote pou w sou chanèl la. E nou kwè ke depi w rete branche, w ap aprann avèk nou. M swete ke Bondye ede w a aprann e pou w mete an pratik, e lòske w va an fas dè movè jou, yo va itil ou. Ou di mwens lòske va gen yon moun ki nan sitiyasyon ki pa kapab, ki pa ka aprann, ou menm w ap la, w ap tounen yon gid, w ap tounen yon limyè pou w kapab aprann moun sa a, pou w kapab ansenye moun sa a. Sa m fè jodi an, mwen menm se ale m prale, ebyen demen se pa ale m prale. Toujou rete branche sou chanèl sa a, w ap jwenn tout tip de ansèyman yo swit de swit. Ta pou nou fè sibdivizyon an an 2 pati e nou ba w 4 pati ansyen an e 4 pati nouvo a. Ebyen nan pwochen videyo nou gen pou nou poste sou chanèl la, nou pral fè sibdivizyon jenèz, aprè n ap fè sibdivizyon egzòd, swit de swit, swit de swit, swit de swit, afin ke si gen yon bagay ou pa t gentan atrape, ou pa t gentan konnen, ebyen pandan w ap swiv videyo sa a, w ap konprann yo etap pa etap, epi w ap vin gen yon abilite pou w kapab gen kapasite tou, menm sa mwen fè jodi an, demen si Dye vle gen posiblite pou fè l. Mwen swete ke Bondye beni nou, e m swete kontinye swiv, swiv avèk pasyans, nou konnen kòmanse a li pa pi fasil, men m kwè avèk patisipasyon nou, e m kwè ke n ap rive.